M ap salye peyi a, kòman nou ye jodi a samdi 26 avril. E vwa gwo lwa. M salye tout Plato Santral an jeneral. M panse m te pale avèk moun Plato Santral deja. Espesyalman moun ki Ench, moun ki Laskawobas. Ok. M pa mande moun pou yo kwè nan mwen, ni kwè nan sa m ap di. Men yon moun ka toujou kwè nan sa m ap fè. Paske avan m pote yon reyaksyon, m toujou ap plede plenyen lè gen aksyon yo. Ok? M panse jodi an la, Mibalè, te gen brigad feray la, e pa ni 1 an l genyen, e pa ni 8 mwa, e pa ni 1 an edmi sèlman l genyen. Sa pase Mibalè lontan kote y ap tiye yon pakèt inosan ki soti nan katye popilè yo, kote y ap tiye yon pakèt moun. M te pale, m lage vwa, m pale, m pale, pa gen kenn moun ki te janm pote sekou, ki te pote èd pou lavi moun sa yo k ap pèdi nan antre vil Mibalè a. E kòmsi nèg yo te leve yon simityè yo mete l nan antre vil la. Ok, aksyon sa yo pa t bon. Jodi a sa vin koz Mibalè pa gen lidèchip, li pa gen moun, li pa gen otorite ladan l. Se yon pakèt nèg kòmsi k ap menase lavi moun, k ap detwi moun, ki menm di yo gen pou yo te koupe kouran pou Pòtoprens, yo menm te gen pou yo moute mi, pou yo bare Pòtoprens ak Plato a. Ok. M moute, m pote reyaksyon m kont aksyon sa yo, ki pa t bon. Paske si y ap trete nou bandi a sapat, y ap trete nou teworis, gen bagay yo dwe kite nou pou dwe fè yo. Si bò lakay nou pa gen barikad kote moun ap rache, moun ap mouri, men kounye a la si nan yon seri de vil pwovens, yon seri de kote, nèg yo leve barikad yo te dikte avni nou, kounye a nou pa vle fè l anndan katye popilè yo, y al mete l la yo, ap toujou gen reyaksyon kont sa. Jodi a m ap voye yon mesaj ki trè klè bay moun Laskawobas avèk moun Ench, tout rès moun ki nan plato a. Gwo Lwa pa gen pwoblèm avè nou, Taliban pa gen pwoblèm avè nou, e m pa kwè tou Viv Ansanm gen pwoblèm avè nou. Sa vle di m ba nou l an detay. Si kounye a la nou menm nou deside nou pou nou pote aksyon ankò menm jan e brigad feray la t ap fè l nan antre Mibalè a, pou nou vin gen pwoblèm avèk Taliban, pou nou vin gen pwoblèm ak Gwo Lwa, pou nou vin gen pwoblèm ak Viv Ansanm, sa e chay nou. M voye mesaj ba nou chak jou. M panse gon radyo ki nan plato a, m panse n ap tande yon seri de odyo k ap woule sou li, yon seri de bagay s on fason. Bon, m panse menm sa m ap di an la, l pral pase nan radyo a pou n tande l pi klè. Sa vle di m panse nou tande l. Bsap pa yon kò legal, Bsap ilegal. M konnen wi peyi a ilegal la nan moman paske tout moun nèt e bagay ilegal y ap jere. Paske depi w rive yon kote ou wè lavi moun pa respekte nan yon sosyete, tout moun gen aksè ka mouri nenpòt jan, sa vle di sosyete sa a li prèske enkontwolab. Bsap pa yon kò legal, li ilegal. Ok? Sa vle di si moun Laskawobas dakò viktim pou Bsap, sa se yo menm. E anojou la m ap pale la m pa gen pwoblèm avèk moun Laskawobas, ni moun Ench. Wout la pa debloke deja e paske gen yon cha k ap tire sou vil Mibalè, k ap tire sou rès moun ki t anba raje ki pa kapab ankò m fè retounen antre nan vil la. E sa k fè wout la poko debloke, pa mwen k bloke l. Se cha yo mete pa lòt bò pon an k ap tire sou vil Mibalè. Gon pakèt moun ki sou fwontyè a m tande plenyen moun yo, m tande kriye yo, e pa mwen k bloke wout la, moun Okap, tout lòt moun yo. E pa mwen k bloke wout la. Se cha yo k ap tire. E m ap goumen, m ap fè tout estrateji pou m debloke wout la paske m konnen kisa Pòtoprens reprezante pou anpil moun ki nan depatman dèyè yo. Depi yo pa ka vin la, yo gen anpil difikilte, m konnen e pa mwen menm ki bloke l. M ap goumen chak jou, chak minit, chak segonn pou m debloke wout la. E Laskawobas m ap retounen voye alèt ba nou ankò. Mwen pa gen oken, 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 oken mezi m pran pou m antre ni Laskawobas, ni Ench, e pa vre. Se divèsyon k ap fèt. Nèg ki pa anyen nan peyi a ki gen foli k ap pran pòz Bsap yo k ap fè makak pran pòz yo ka goumen. Si yo vin pote aksyon sou mwen, m la pou m pote reyaksyon. Ok? Gen 2 nèg ki te sou moto yè, k al viktim nan bò wout Laskawobas la. M pa t voye nèg sa yo nan bò sa. Sa yo nèg ki t ap regle afè pa yo. Ok? Moun Laskawobas yo di m nou kouri, gen polisye k ap plenyen, gen moun k ap plenyen non. M pa p antre Laskawobas. M pa gen pwoblèm a pèp mezanmi, m pa gen pwoblèm a moun. M Men si nou pa rale zòrèy Bsap yo, Bsap yo pa anyen. Si lapolis Laskawobas pa dezame Bsap yo, pou pran responsablite yo, Laskawobas, mon dènye makak Bsap yo ka vin fè m ka swiv yo rive jis kote yo te sòti a. M avèti nou sa. M ale avèti pa tiye kokobe. Men m pa gen okenn desizyon, m pa pral Ench, m pa pral Laskawobas. E ni pou sa k pase yè a, m pa gen okenn reyaksyon m pral fè, paske konsa l ye. M gen wi non. M pa t voye nèg sa yo kote w wè y al viktim nan. Ok. M gen espas kote m gentan met nèg mwen kontwole ki se espas Mibalè ki te gen yon dezòd, e la m vin desitire dezòd lan. M pa t gen nan okenn lòt vil ankò m gen pou m avanse. Si yon lòt vil gen bezwen m kounye a l ap vin pot aksyon sou mwen nan vil Mibalè, mwen m pral ba l reyaksyon ke yo pa ka sipòte a. Ok. E sa m vle di nou, m vle nou pran sa yo, mete yo an aplikasyon. M pa gen pwoblèm avè nou. Si n ap chache pwoblèm avè m, prepare nou pou n ka jere pwoblèm nou gen avè m nan. Menm jan m te sonje yon lè, lè brigad la t ap fè makak nan Mibalè, m te di Mibalè pa gen rido, li pa gen pòt, li pa gen fenèt. E m byen kwè tankou Ench Laskawobas, la yo menm pa gen kloti menm, la yo pa klotire menm, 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 menm. Ench a Laskawobas pa klotire menm. Sa vle di yo pa klotire. Sa vle di moun ka annik pase nenpòt kote la epi w antre nan lakou la ou pase, ou tonbe kote sa. Menm lakou la pa gen paske li pa gen kloti menm. Sa vle di fòk nou pridan. Pa anmède moun ki pa anmède nou. Ok? M klase nèg mwen yo pou nèg mwen yo pa met tèt nan zòn sa yo ni pou yo pa avanse sou nou. Nou menm m ta swete n klase tèt nou. Depi m jwenn 2 a 3 atak ankò kote nèg vin tire k soti nan bò Laskawobas la, oubyen nèg a pye k soti nan bò Ench lan, m ap di nou sa e pa sèl gran wout yo ki mennen nan kote sa yo. Ok? Nou menm depi yon moun ap anmède nou, nou menm nou ka fè l tankou jan w wè nèg Vikings yo konn fè l nan fim Vikings la. Ou ka annik rete konsa w gade wè n anndan vil la. Nou pa pase nan gran wout. Menm nan rivyè a n ka naje n moute si l posib. Pa bliye se yon pakèt moun yo tiye deja k ap goumen la. Ok m pa gen pwoblèm avè nou mezanmi m di nou m redi nou li. Fè pridan a sa. Pa anmède yon moun ki di l pa gen pwoblèm avè nou. Si m te gen pou m antre yon lòt kote k pi lwen, m t ap gentan rive. Ok? M t ap gentan rive. Paske lè kouri a e tout kote k t ap kouri. M konn lè tout kote kouri. M konn lè tout kote lè yo bay yon manti yo di m ap vin atake yon kote tout moun ki kouri k moute nan mòn m konnen. M pa gen plan sa yo. Ok m pa pran plezi m tou nan fè moun kouri. Sa wè k rive Mibalè a m te pale, m pale, m pale, m pale olye yo konprann yo te di nou pè. Yo te plis met konfyans yo nan sa Mibalè ap fè a nan krim yo. Ok. Se mesaj sa m te vle voye pou nou. M panse se cha yo k bloke wout la e pa mwen. E m ap goumen anpil la pou m debloke l moun ki sou fwontyè yo. E pa gwo lwa k bloke. Moun Okap e pa gwo lwa k bloke. Se cha yo k ap tire sou vil la. Yo pa gen okenn pitye pou moun ki t anba raje yo k tounen nan vil la. Y ap tire, y ap fè madigra. E nou konnen lapolis kòman l ye. Menm jan w wè yo t ap pran pòz, yo t ap apiye moun Mibalè pou fè barikad, fè yon seri de bagay la, se menm yo menm ankò ki gen pou vin atrakte yon lè pou ap kraze kay Mibalè sa pandan yo konnen tout nèg k anndan Mibalè yo pa gen kay la. Pandan yo konn sa trè byen. Ok? Sa vle di nèg yo pa sansib pou moun ki sivil nan peyi a. M pa bezwen di nou. Sa k ka wè, n ap wè. Sa k pou konprann ap konprann. Ok? Se sa m te vle di nou. E gwo lwa. Qui est à César, sa rayi chyen an di dan l blan, se pa pou peche. Gen Emmanuel Vertilaire, se konseye prezidan, ki trè remonte pandan dènyè 24 è sa yo. Emmanuel Vertilaire se yonn nan moun ki te pran inisyativ ekri kowòdonatè CPT a aprè Mirbalè fin tonbe, pou di nèg yo, bagay la pa ka ale pi lwen pase sa, ann fè yon bagay. Li ekri KPT a, bon pa KPT a non, kowòdonatè KPT a, li di nèg yo ann fè yon bagay, paske bagay la, li santi di. Ou dans un premier temps, nèg yo gèlè te fè la sourdorèy, ou konprann? Aprè, nèg yo gèlè deside y ap reyini. E m kwè nèg yo reyini swa avan yè jiska yè. Lide se te gade ki sa k dwe fèt. Èske se direktè jeneral lapolis la y ap chanje? Èske se CSPN nan y ap rewè dans son ensemble? Èske se gouvènman k pa efikas? Men omwen pou gon bagay ki pou fèt. Men nèg yo rantre nan sal de reyinyon Ronald, yo pase dè zè ap diskite. Èske nou te konnen Lamonta akouche d'une souris? Poukisa w konnen chak nèg an fonksyon de enterè yo, gen jan yo wè kriz la, gen jan yo wè solisyon. Epi dikou, yo diskite, yo ranse, chak moun pran kòtèj yo al lakay yo, anyen pa fèt. Jiska yè, gon rezolisyon k prepare, nèg yo di bon, Yo deside y ap jete ramo. Bon mwen menm si m t ap fè fuit an avan m te gen dwa rele Media Lib, rele Metronome di m gon di m gon scoop wi. Men yo deside yo di y ap jete Rameau. Rezolisyon fin ekri etsetera. Yo menm di nan mitan Fritz Lesly Edgar gon moun yo jwenn ki pral fè 5 lan. Ki pral rejwenn Emmanuel Vertilaire, Louis Gérald Gilles, Smith Augustin ansanm avèk Laurent Saint-Cyr pou yo jete Rameau. E tèlman nèg yo gèlè te detèmine a jete Rameau yè, yo menm di o nivo dè 4 konseye ki a linisiyativ de sa, yo pap chwazi oubyen yo pap pwopoze moun ki pou vin direktè jeneral, yo kite se lòt kan ki chwazi. Tout lòt direktè sof Rameau. C'est ainsi ke yo te menm rapòte m ke Edgar Leblanc Fils a un certain moment te gentan menm gon non nan pòch li pou l te rejwenn mesye. Diskisyon fèt yè, dè zè ap diskite etc. Epi gen lè mesye Alphonse Jean, Alphonse Jean, di nèg yo bon, si gen bon, si gen amoni ant Rameau, pa gen pwoblèm ant premye minis la. Si gen amoni ant Rameau avèk MMS, si gen mwayen ki pral bay, si gen, ba yo tan pou yo travay. Ou konprann? Enplisitman, nèg yo di, Fritz Jean genlè, yo ke se pa le moman. Rameau ap tonbe e pa konnya.